Tande sa yon nèg di wi. Gwo malboujèt chò sa, ki kote misye soti? Misye sot nan peyi Desalin. Wè nèg la iletre. Misye nèg machan. Yo mande l kisa k fè Sitadèl la, e Edo wi k lage l. E nèg sòt parèy li k lage l. Tchanpan parèy li k lage l. Edo a yon nèg sòt tou. Men sa a genlè pi mal ke yo. Frè Lanbè te di misye fèmen dyòl li nan chanm nan, kite moun pale. E si w la e moun sal andeyò k mete w la k pa konn anyen. Ou pa ka di anyen, men aprè men nèg lan. Menm lè lè de frè Lanbè, de vòlè, de grapyay, de glèt tankou chen. Yo mande misye kiyès ki fè sitadèl la. Gracia tchanpan chen mèch kaka nan do. Ou konn sa misye di w? Misye di w, misye pran tan anvan l pale, l ap chache, l chache, misye di w e Christophe Colomb. Malpwòpte sa e sou plas piblik pou n ta fiziye yo, ranyon sa yo. Gyèt manman w. Mwen la m pot konvansyon m ba w w ap blablabla. Pa pran konvansyon m bwè w pral mouri salòp. Ou p ap jwenn nou nan politik. Ou p ap jwenn nou nan masisi. Ou p ap jwenn nou nan vòlè. Ou p ap jwenn nou nan tchoul, nan bagay leta. Non. Ou p ap jwenn nou nan revolisyon. Ou p ap jwenn nou nan atis. Ou p ap jwenn nou nan espirityalite. Ou p ap jwenn nou. Ou p ap jwenn nan nèg k ap fè kanpay pou parazit.